Vwala, chè entènot, se konsa sitiyasyon an ye maten mèkredi 11 oktòb lan la. Nou devan dwàn e Wanament lan la, sou fwontyè Ayiti e Repiblik Dominikèn nan Wanament. Sa se ti machann yo ki la maten an la, yo mase devan dwàn nan, y ap mande pou yo al pran machandiz yo ki anndan an, y ap mande pou yo al pran machandiz yo ki anndan nan mache e pa Repiblik Dominikèn yo, yo sèlman bezwen rantre pou yo al pran machandiz yo, selon sa yo ta vle eksplike. Donk, gen yon magouy k ap fèt, fèmen e anpeche yo al pran machandiz yo, yo ka pèdi li, yo t ap bay eksplikasyon. Donk, nou pral fè w viv kòman sa ye, nou pral fè w viv sitiyasyon la. Donk, maten an la, nou devan dwàn nan, se konsa sitiyasyon an prezante, kòtèj k ap soti, men machann yo, yo mase an foul, donk, yo sèlman ap mande pou yo al pran machandiz yo, selon sa anpil ta eksplike, yo pa bezwen. Lajan son kate gran nèg genyen, y ap kriye pou yo vin yo soti deyò, pou y ap pale, yo ap pale nan sèvyèt, y ap kriye, e, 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 anmwey, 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 manti, komès yo gen, anndan. Foul komès anndan nan depo a. Maten an la, prezans ou devan baryè la vle di kisa? Kounye a nou vle di pou yo ban nou pran machandiz an nou anndan an. Men ou pa fè pati de moun, ou pa gen pwoblèm aske ou sèlman bezwen al pran machandiz ou. Wi sèl machandiz la nou bezwen pran. Nou pa bezwen al vann. Nou pa bezwen pou n al vann, sèl komès la pou n al pran. Ou pou kanal la kontinye? Wi fòk kanal la kontinye. Depi komès la fin soti, tout bagay fèmen. Se komès la nou bezwen. Ou mete gran nèg gen machandiz anndan kò yo soti ja yo wouj kon kòk anndan dawon, anndan lakay yo. Ki tip de komès ou gen anndan la? Mwen machann sak. Depi komès sa yo anndan la, depi menm lè ke yo te. Pon an fèmen. M voye timoun yo lekòl men mwen anyen m pa gen pou m ba yo. An koulè m voye timoun yo lekòl. Men e aprè ou fin pran komès yo, ou ta swete ke baryè la. M pa bezwen antre anndan ankò. M pa bezwen antre anndan ankò. Depi m fin pran ti komès yo, m pa bezwen anyen anndan ankò. M ap vann sa pou m vann. M ap vann espageti, kodjit, makawoni pou m vann. Manje peyi an nou pou nou vann. Manje peyi an nou pou nou vann. Ou gade gran nèg pou kolonn machandiz anndan, y ap kriye, anmwey, anmwey, kannal la, kannal la. Kon yo soti, y ap kriye nan sèvyèt, hey, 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 mezanmi komès la, mezanmi komès la. Ou kalite gran fanm, gran nèg, anndan an. Yo ipokrit. Pou kanal la pa gen dwa kanpe. Non, kannal la devan pou l ale. Se anndan wi, yo pran pòz y ap kriye, hey, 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 manti kon yo soti deyò. Kannal la, kannal la manti. Yo tout gen komès anndan. Yo tout gen machandiz anndan, tout gran nèg, tout gran fanm, yo pa fout vle pale. Nou pa ka fout pale nan yo, nou pa ka fout manje kaka yo. Nou fout gen timoun, nou fout ba yo manje. An koulè fout voye pitit m lekòl. Si m pran ti machandiz la, la pa koz. Nou anndan an, e yo di yo boule, e yo pa vle ban nou pase. Sa sa vle di? Menm komèsan, nou pèdi tout sa nou pèdi anndan. Nou pa gen pwoblèm ak sa. Men kanal la, se pou li kontinye, pou nou gen plis kanal toujou. Paske nou menm, ansyen zansèt nou yo te goumen, yo te retire nou nan esklavaj. Nou p ap retire tèt nou nan esklavaj ankò. Abinader pa ka pran nou, li pèdi de nou, li pa chèche libète an nou. Nou menm nou lakay an nou. Abinader ap rete avèk sa l gen lakay nou. Nou menm sa nou mande jodi a, se pou yo louvri pou nou pran machandiz an nou, pou nou vin lakay nou, pou nou ka peye komès nou lakay nou. Dwàn sa, kit li fèmen, li pa vle louvri, se pa mele nou sa. Nou gen peyi nou. N ap fè travay nan kannal la. Pou nou gen kannal, li gen 12, n ap gen 14. Nou sipoze travay pou nou fè diri, bannann, bwa, tout sa nou te gen. Ansyen zansèt yo, sa fè konbyen sa yo? Yo te konn okipe pitit nou. Nou pa te konn al manje lakay vwazinaj. Se akoz kounye a la nou tonbe nan eta sa n ale lakay vwazen an. Vwazen an pa respekte nou. Li pa ban nou valè. Nou menm nan nou, e pou nou konprann.